grangou, grangou, m vin ap tann ou. Bon, kote w te ye ou menm? M t al regle yon lòt misyon, ou konnen n mache de misyon an misyon. Ok, ou byen konsa. Wi pitit, ou sonje dam m te montre w la? Nou pa t lè m te di w nou pa t pale, epi m te fè kout je sou li, m te montre w li a? Se li menm ki la la. Men sa w ap fè pou mwen, ma chérie. W ap chèche jwenn avè l. Dja m gentan, m te gentan ba w direksyon, m di w tout kote pou pase. Si l pa la, w ap jwenn li la, se pa, men paske w poko ka antre lakay li. W ap eksplike l, w ap di l konsa, w ap chèche l. Lè w jwenn avè l, kenlenpòt moun ou mande pou li, si yo mande w, di se yon revelasyon w fè pou li, w ap chèche l pou w ba li revelasyon an, pou w eksplike l sa. Lè w jwenn avè l, w ap di l konsa, se yon sonj ou fè pou li, kounye a la ou wè se ou menm avè l k ap evanjelize nan tout zòn nan kote l rete a, menm nan zòn bò lakay. Kounye a la, ou konnen li pral mande w, li pral mande w pou sonj lan, w ap di l ou wè n ap evanjelize. Kounye a la, nan peti a peti, w ap vin zanmi l, epi bat pou antre lakay li. Pran nimewo telefòn li, rele l, tankou w ap di l konsa, a, m gen, kòm apremidi an la m p ap fè anyen, ann al fè yon ti mache non, ann al fè yon ti tou misyonè, tou misyonè. L ap di w wi l lakay la bagay sa a, w ap tou al, w ap di l, wè non, ban m tou pase fè yon priyè lakay ou a e avan nou soti. N ap tou antre lakay li. Nan antre, antre, antre soti lakay li, dja n ap vin zanmi. Al dousman, piga w al ak twa pou al fè anyen rapid. Kòmanse antre, priye, soti avè l, evanjelize, epi pou konn yon seri de bagay de li. E le jou ke ou al lakay la, w jwenn mwen la, fè kòmsi w pa rekonèt mwen. Antre, salye m, pa sou mwen ditou. Depi w fin salye m, pa janm gade m ankò, pa pale avè m ankò, pale avè l sèlman, epi jiskaske ou vin gen l nèt nan de pla men w, nan de pla men w, epi aprè pou nou kontinye misyon an. Kounye a la, depi w fin pran kay la, kounye a nou menm n ap met ansanm nou twa, nou mete l deyò. Kòmsi, aprè de move jan, tout jan m ap trete l yo, l pa vle soti, kounye a nou pral fè jan pa nou pou nou fè l soti kite kay la. Pou l di l p ap ret nan kay sa ankò, li al jwenn fanmi l, sè l m pa konnen. Kounye a, lè l fin soti, kounye a la, nou pral, m pa di w pral ret lakay la non, m poko ka di w sa. Kounye a, ti tèt kay la ap nan men m, epi n ap jere ti tèt kay la ansanm avèk Deni. Ou pa konprann? E kounya m prèske konprann. Lè m te fenk rankontre avè w la w te tankou yon zonbi. Kounya w kòmanse yon lòt jan kounya. Nou p ap pase pa 4 chemen. M ap antre dirèk epi plan ap tonbe m ap pran tèt li epi paske si w di se yon fam de Dye li ye, depi n kòmanse pale de levanjil, li pral kwè m. Epi kote m rantre nan kay lan, m pral kòmanse sou priye, epi Letènèl mwen p ap mal pou pran m, pou l ka kwè sa m pral di l lan. Epi kounya la, w ap di m tout sa k ap pase nan kay la, kou Letènèl pran m, pou m ka di l men tout sa k ap pase nan kay la, pou l ka kwè nan mwen, pou l ka vin pi pwòch mwen. Epi pou n fè sa n ap fè a. Paske ou pa ka fin gen pitit ou kounya pou m nan ranje kò l, pou n ap fè yon seri de bagay, li p ap bon. Epi kounya la, li pa ka vle, li pa vle soti jan l vle soti a. L ap soti jan nou ka mete l deyò a nou menm. Lè fin ou wè m chwazi ede w, m pa mande w yon goud. Rezon k fè m pa mande w yon goud, nou zanmi lontan. Se depi Ayiti nou zanmi, nou vin isi nou rankontre nou zanmi. E anplis, ou gentan mete yon gran enterè ke m wè m ap benefisye. Paske w dakò bay nyès mwen pitit ou an. Se rezon sa fè m plis met men m nan dosye an, m pa mande w yon goud. E m swete, aprè tout bagay fin rezoud tou pou w pa ta blo m. E m konn kiyès ou ye, on moman w dous, on moman w anmè. E isi a pa menm avèk Ayiti. M ta swete w konprann sa. Talè. Menase w ap menase m la? Sou tèt pitit gason m nan? Cheri, m p ap menase w. E w konnen m pa ka menase w. Se baz mwen ye, m jis vle ede w, men m ba w reyalite a jan l ye. Ok manman, vye w. Sa reyalite a ye. Wi, m ap swiv ou, m ap fè tout sa w di m fè paske m pa pale espanyòl, tè a se tè w li ye papa. Pa gen pwoblèm non. Non men tè a ap vin tè w li ye paske m ap met pawòl nan men w, w pa gen pwoblèm. Eh! Bal travay pou granmesi. Kote w te jwenn bagay sa fè? Se pou nòtè panyòl menm manman w pa tolere w lakay li non fò w peye bil pou li. E si w pa dakò peye y ap vann ou a gason m. Epi w panse m ap vin travay pou granmesi w ta kouri m sou betiz lè m fini m fout ou deyò m fout bèlfi a deyò. Enben kaka pa menm benefisye m pran kay la. Konfyans nan Bondye. Lè fènwa kouvri chemen m nan e mwen santi m poukont mwen. Mwen leve je m anlè. Wi cheri, m rele w la. Pou enfòmasyon m t ap mande w, si sa pa pwoblèm. Wi, madanm, pa gen pwoblèm non. Nenpòt sa w bezwen di m nan, ou kapab di l mwen. Dakò? Ok cheri doudou, m byen kontan sa pap deranje w dakò cheri. E on moun m te bezwen nan zòn nan m ap chèche m pa ka jwenn li. E m pa konnen si sa ap deranje w pou ta monte kay li. Kiyès wi? On sèvant ki rele Landa m ap chèche, m pa konn si w rekonèt li. Ah Landa! Men di m non, ou te bezwen l oubyen? Poukisa w bezwen Landa? Bon, se yon bagay m te bezwen wi, epi lè m ap eksplike yon moun sa, moun nan di m se li k ka fè l ban mwen. Se sa k fè m ap chèche l, men yo di m se nan zòn bò isi a m ap jwenn li. M ap mache lontan. Bon, pa gen pwoblèm. E l pa t ap yon pwoblèm tou pou m ta chèche enfòmasyon pou ou. Men, si ou esplike m sa ke ou bezwen di la, li t ap pi bon, epi mwen m te kapab chèche enfòmasyon de Landa. Dakò cheri? Ti cheri, nan kisa m ka ede w? Kot manmi Tati m vini wi. Manmi Tati? Ou rekonèt li? Manmi Tati gentan gen zanmi isit? Wi, m rekonèt li wi, pa rapò de manman m, de manman m. Li te zanmi manman m depi Ayiti. Ok. Ebyen li pa la non, li sòti wi. Aprè sa, non pa m se Rebecca. E, ou pa gen dlo la, ji, ou pa ofri m anyen. Mwen menm sèl ki gason la manmi, m tande w se zanmi w, madanm mwen pa la w ap mande m ji, dlo, kòman se fè sa? E gason m ye, e mwen sèlman k la, m pa kwè. M pa konn fè bagay sa yo non. Men non, ou pa t bezwen reponn mwen konsa, m konnen se gason yo pa konn fè ji, men pa gen ji nan nebèl la, ou pa t bezwen aprann fè ji pou gen ji nan yon nebèl. Non mwen, dosye sa yo dosye madanm mwen, m pa konn anyen k ap pase nan nebèl la. Antouka, nou kite sa, ou pa t di m kijan w rele non. Ah, bon, mwen menm se Mesye Denis. Mesye Denis, a vle di ke ou marye? Wi. Ok. Ou gen timoun? Wi, m gen timoun wi. Men, Manmi Kati pa t ba w enfòmasyon sa, m tande se zanmi w li ye. Non, lè w wè mwen a Manmi Kati jwenn, a vle di ke afè pa nou n ap jere, nou pa jere, nou pa rive jiske la. E se enfòmasyon m t ap mande de li, m bezwen, paske m te fè yon sonj pou li, paske yo di m li se yon dam misyonè, e m konnen li se yon dam misyonè paske Dye montre m sa. Epi mwen ta bezwen jwenn avèk li pou m ka eksplike l revelasyon an, e konsa tou nou t ap kapab evanjelize ansanm. Se sa k fè m ap chèche l, m pa konnen si w rekonèt li oubyen w konn kote m ka jwenn li. Si sa p ap deranje, m panse w ka fè m jwenn li, silvouplè. Ah ok madam, mwen konprann ou kounya. Depi ou pale de Bondye, m santi sa fè m plezi e m kontan paske w ap pale de Bondye, ou bezwen Landa pou kapab esplike l revelasyon w te fè pou li, pou evanjelize ansanm avèk li. Ebyen se mwen menm ki Landa wi. E Landa k ap pale ansanm avèk ou la, sè Landa. Epi m tonbe sou ou dirèk wi sèvant de Dye. Ah wi. M ap chèche w depi maten wi. Vrèman? M ap chèche w depi maten. Se yon revelasyon m fè pou ou, Sentespri voye m lakay ou. Paske Sentespri montre m ke ou gen yon pakèt pèsekisyon, ou se yon moun ki pèsekite anpil, yo voye m pou m al priye lakay ou. E m panse aprè priyè lan n ap kapab evanjelize ansanm. Men, m panse si sa p ap deranje w, nou p ap ka rete nan lari pou nou pale. Si m p ap ka mennen m lakay ou kounye a, paske m pa konn si se ta sòti w ap sòti, nou kapab fè echanj telefòn, epi n ap rete an kominikasyon. Pa gen pwoblèm non. M kapab mete nimewo m nan pou nou ka pale ansanm. E m byen wè se la yon bèl sèvant de Dye. Sè Landa, èske w nan deja? Bondye. Nan tout chemen. Humm bèl ti gason tankouw byen kanpe Granmaten sa a, w al met angajman sa a nan tèt ou. Mwen bay mwen menm. Ou wè, si w te gentan rekonèt mwen, m t ap ba w konsèy piga w te fè l. M t ap pi bon zanmi w, zanmi konseye w. Antouka, pitit, kòm ou gen yon pil avni devan w. Mesye, ou gen grenn manmi an k fòse w fè bagay sa a wi. E. Oh, ti cheri, bon, ou vin kot manman m epi ou gentan rive lye sa. Bon, kòm manmi m pa la, ou mèt ale, lè l vini, w a vin kote l. Tande? Petèt m wè w antre twò lwen wi. Non, m pa antre lwen non. Eskize m tou si sa deranje w, men mwen menm m pa t ap pran angajman sa. Men lè manmi m vini, w a di m te vin kote l, oke? Manmi w? Manmi m, sa pa yon pwoblèm non. M ka rele l manmi. M ale wi. Ebyen, oke. Oke. M a salye l pou ou. Dakò. Ou ta al kondi m? Ti cheri ou mèt ale tande. Tèt chaje. Bon kot manman m gentan kontre avèk ti dam sa menm. Manmi Kati, e koup moun sa w te gen lakay ou a, Manmi Kati? Eskize m wi si w m ap pale avè w konsa, piga w di m derespekte w tou. Men w konnen w gen koup maskarad sa, manman kochon sa k gen lakay ou a, Manmi Kati. Pitit, m rive lakay ou avan zè. Dam nan ap met nan lavi m, o m tande men ti bout jip sou mwen, men zanno nan zòrèy mwen. E pa de betiz dam nan pa di m non, Manmi Kati. Lè w gen koup moun sa yo lakay ou pa envite moun al lakay ou. Wè si m te konnen e te jan de moun sa k te lakay ou, franchman, m t ap pran randevou avè w nan lari. M pa t ap prale. Talè. Avè m w ap pale konsa wi. M pa kwè m sou. Lè fini tou, menm lè Landa gen tout pwoblèm, menm betiz, m pa kwè l ka di w betiz. M pa di l pa met nan lavi w paske se zanj li ye. Ke w met zanno nan nen, zanno sesi, zanno, men betiz. Lè fini tou menm, ou pa respekte moun pitit. Eskize m manmi Kati, e ti fanm nan wi ki lakay ou a k fè m pale konsa. Li te sou kè m manmi Kati. Eskize m si m pale avè w, konnen m p ap janm pale avè w, derespekte w. Ok. Kounye a la, ou di m ou t al lakay la. Ou pa t wè Deni? Kòman sa l te di w menm? Ou pa pale avè l? M te wè li manmi Kati a. M al pale a Deni, men jan n pale a, m pa kwè m ap bon non manmi Kati. Paske l di m li marye deja, li gen fwaye l, bon li pa bezwen lòt fanm. E sa l di m. Ok. Li di w li marye, li pa bezwen lòt fanm. Bon m di w yon bagay. Poukisa w gen bote sa w gen an? Poukisa w gen kò sa w gen an? Kòmsi Deni jwenn tan pou l ap di w li marye, li gen lòt fanm, blablabla. Sa m te panse de ou a, e pa sa m jwenn. Gade machè, mete w sou men w. Lè fini sispann al lakay la. Ok, li met nan lavi w, li di w sesi, li di w sela, sispann al lakay la. Fon ti tan, bay vag. M ap di w kote pou kwaze a Deni. Kwense l nan lari, nan koridò, m pa konnen. Men chèche, mete fanm sou ou, mete fanm nan fanm ou ye, jenn fanm ou ye, konvenk nèg la ban mwen. Menm lè se pa, e pa ou menm sèl, m ap ede w tou. Epi tou, degaje w, fè kou w konnen pou retire Deni nan men fanm sa. Sèl bagay m konnen, pa dechèpiye l pou mwen. Pase m konnen w se moun pou kite la rad sou kò l, pase matant ou pale m de ou. Men, pa fè sa. Men kanta pou retire l la, gade, ou menm ki konnen kòman w ap fè sa. Mwen menm mwen vle pou retire l nan men fanm sa bon mwen, ke l ouvè ou non, fè kou kapab, si se vole w ap vole, si se anba tè w ap pase, mwen m bezwen pou retire l nan men l. Epi bal la nan pye w fè pas la. Epi m pa bon, m pa bon pawòl di Deni di. Pa ka jenn fanm pou Deni gen tan pou l ap di w bagay kote w kwense nèg la la bat pou kwense l kote ki pa twò nan lari epi met fanm met bèk sou nèg la kòmanse manyen l la bagay sa yo kwense l. Manmi ou pa bezwen pè ok ou mèt lage dosye a nan men m. M ap ba w ti bagay sa yo sou de ti chèz. M ta swete sa. Wi manmi. E si w fè l se pou ou l ap bon. Wi m konn sa. Paske Deni gen nan men l. Men ou di m pa dechè, ou di m pa ou pa gen dwa dechèpiye l. Men manmi, e nèg mwen l ap ye. L ap nèg ou. Sa vle di m ka fè sa m vle avè l. Ou vre. A men nèg sa, non sèlman l ap nèg ou nan dèyè li te soti tou. Gade pa fè m bagay konsa. Non, pa kesyon de respekte, ou gentan ap di nèg ou. Ou gentan pran deja? Ah, ok. Ou wè ou menm, m gèlè p ap ka gouye anba w non manmi, m pa konprann ou non. W ap sonje m te di w mwen menm on tou premye tou. E vre. Ah. He he. Jenn fanm nan ret nan figi m li di m o l ap dechèpiye o se nèg li li. Enben l pran deja? E kwè l kwè li genlè pa konnen. Mwen e ban anba jiraf la m bezwen l soti, li genlè konnen m ap ba li l kòmsi pou l pran l pou m tonbe nan menm penpèp la ankò, sot nan rivyè tonbe nan lanmè. Ou chire cheri. Si e sa w panse w chire w pa koud. Depi m wè w soti pou fè menm jan a Landa, m ap fout met pye m nan dlo pou ou. Nyeze m pou ou. M kòmanse ede w ranpli misyon w gen pou mwen. Gade, m gentan chache jwenn avèk Landa. Kounye a m se sè legliz, m te fè vizyon pou li. Nou pral nan toune misyonè. M gentan chanje nimewo telefòn avè l pou l rele m pou m ka antre nan kay la pou m vin rakonte l revelasyon m fè pou li. A pa revelasyon non rele vizyon, rèv. E gen de bagay ou pa ka mete yo nenpòt jan non. On rèv sa rele. M nan chanje nimewo telefòn, m nan m pral kòmanse di l men tout sa k ap pase anndan kay la, men tout sa k ap pase anndan kay la, poutan m gen youn nan de pla men m. Kounye se la m pral wè vrèman si l s on sè de Dye, nan de fanm de Dye, fanm de Jezi. M pral wè si l s on santa vre. Paske si gon moun k anfas ou k ap ba w manti fò w ka wè sa. M pral kòmanse di l men sa k ap pase, men sa k ap pase. Epi kounye a la, pou m kòmanse pran n pou n al nan tounen misyonè, pou n al preche levanjil, n al fè evanjelizasyon, pou n ka vin gon zanmi k atache. Epi kounye a, lè w gen aksè pou w rantre nan kay la, mwen menm m anndan kay la, misyon ap pi byen mache. Paske plan m se rantre anndan kay la. Epi pandan w rantre anndan. Tati, sa w di m la? Mezanmi. Antouka Tati, e nan tout nivo sa w koken, eskize m wi si m di w koken, men Tati je w chèch anpil wi. Humm. M sezi. Tati, aprè sa, m bliye m pa di w sa wi. M t al lakay dam nan wi. Pitit, m al lakay dam nan avanzyè Tati. Dam nan, oh, lè w ap vin la, se sèvant Bondye m ye, ou sipoze konpòte w yon jan. L ap veye zanno m, l ap veye ti bout jip ki sou mwen. Tati, men ou deja konn kiyès ki Rebeka, vle di m mete nan lavi l tou. Ban m di w yon ti bagay. Depi m wè w gon jan w soumoun, ou ranje kò w pou manke m dega. Veye sa, Bondye wè konn kiyès ki matant ou, m ap ranje, m ap gate. Veye zo w, kounye a w kòmanse fè plim. Lontan w pa t janm konn di sa, w gen espwa. Epi ban m di w yon ti bagay. Sa w al chache ka madanm nan, sa w mete ka madanm nan. Epi apre jodi a, koupe m sa. Pa met pye w kay moun yo ankò. Dayè m gentan di w, mwen gentan zanmi fi a, nou gentan fè echanj nimewo telefòn, m ap gen aksè pou m antre lakay li. Kite m jere dosye a, pa nan met pye w devan pòt kay moun yo. E menm si Kati ta di w rantre, pa rantre kay moun yo. Ou tande m? M konnen w pa konn tande non, depi w tande kote k gen lajan, ou tankou ti bèt la, ou an tchoutchout. Sèlman m ta swete w pa rantre kay moun yo. E pa bon, m pran madanm. Epi, m pa t vin di w tout bagay sa yo, m pa t vin fè anpil tan la. M te jis bezwen fè w konnen mwen zanmi avèk dam nan pou m rantre anndan. M prale. Epi silvouplè, silvouplè, m p ap pale de fwa ni twa fwa. Ou konnen wi ak non m gen. N ap pale. A, m bliye pou sa. M konn kiyès ou ye. W a kase pòch nèg la, epi w a di m konsa w poko janm pran anyen. Pa bliye, e mwen k mete w nan misyon an. Bagay la e fifti fifti li. Aprè w a di m ou poko jwenn anyen, tande m konn defo w. Demwazèl, avan yè m wè w al lakay mwen, m wè w ap chante m on bann kwent. Bon, koulye a, ou wè m ap pase, ou kanpe m sou wout mwen. Di m, nan kisa m ka ede w? Hein? Men non, ou pa bezwen pale avè m konsa. E ou pa bezwen rive jiske la tou. Pou m byen di w, sa k fè m kanpe w la, m panse ke depi avanzyè, sa k fè w wè m te rive nan konvèsasyon sa, ou fò detan wè mwen gen zye sou ou, zye m fiske sou ou. Bon, kòm m pa konn de ki kòman w ap pale a, lè w pale m ou di m ou gen zye pou mwen. Kòman, kòman se fèt? Kòman ou gen zye pou mwen? Ou ka esplike m? M renmen w, Denis. Ou renmen m Deni? Ki kote ou gentan rekonèt non m konsa? Deni, ou pa bezwen enkyete w. Manmi Kati gentan esplike m tout bagay. E se si li ban m non w, sa vle di ke Manmi Kati se zanmi m li ye. M ta renmen n vin bèlmè m Deni. M renmen w. M vle fè yon bon vi avè w. Bon, m pa gen pwoblèm ke w renmen m. Mwen se yon gason, ou se yon fi. Oke. Men, mwen menm, mwen gen madanm. M gentan gen fwaye pa m. Ou konprann? Alò la, kounya la, si w ta di ke ou vin renmen m, l ap vin yon pwoblèm pou ou. Hein? Imajine w ke kounya m gen madanm. Pou ta vin di konsa ou renmen m. Kòman m pral fè? Kòman ou pral fè avèk fanmi w? Hein? M ta eseye w konprann ka. Sa vle di ke menm si ou zanmi ansanm avèk manman m, m pa ka di w pa vin lakay mwen, men pou yon relasyon pwofon, nou p ap kapab. Poutèt mwen gentan gen fwaye m. Ou konprann? M ta eseye w konprann. Sa vle di m marye, m gen madanm, m gen pitit. Fò w ta gentan sispèk sa depi lè ou te parèt lakay mwen. Ou konprann? M ta eseye w konprann sitiyasyon sa. A Deni, ou pa bezwen enkyete w. Manmi Kati te gentan di m pitit lan pa pou ou. Lè fini tou, e sa m t ap di w lan wi. Ou jèn. Sa vle di ke ou gen yon pil avni devan w toujou. Ou sipoze jwi tan w. Ou wè sa m ap di w lan? Kounye a w al kouri pran yon maryaj, w al angaje, pa vre? E mwen menm ki renmen w nan, sa w pral fè avè m? Lè fini tou, sa pa vle di anyen. Sa vle di mesye marye yo toujou bezwen yon ti fanm deyò. Ou wè m ap byen ba w plezi, Deni. Paske depi w wè moun yo fin marye konsa, dja yo pa bay mari yo feeling nan kay la. Ou gen pou jwenn granma a avè yon bann gwo rad sou li. Mwen menm gade m, Deni, ou pa ta renmen gen yon ti fanm k ap byen jwi avè w? Tanpri, eseye konprann mwen. Pa refize ke lanmou m ap ofri w lan. Mwen vle w, se kè m ki vle w. Ti cheri, tande sa m ap di w. Gade, eskize m wi. M panse se yon bagay serye ou t ap esplike m. Orevwa, tande. M ta konseye ke lè tankou w al kay manmi m nan pou w pa pale sou dosye sa ansanm avè m, tande. Ok, eskize m. Deni! N ap rewè. Deni, w ale, w kite m la. Tchee! M renmen ti bouzen Beladè wi. Wè Deni, nan de pla men m pou ye. Kounya la m bezwen lajan, ou gen la, li gen lajan l ap bay yon granma. Ki grimas sa? Wè, manmi Ashley pa ka viv alèz akòz yon granmoun. A kounya la, tout bagay bon pou regle. Deni pa wè maskarad la anndan kay la? Pou Deni ap refize m. Mwen menm tonnè kraze m sou zantray mwen pou Deni pase. Bon m ale. Ou pa bezwen pè move maladi k ap fè, k ap tonbe sou moun nan mitan lannwit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. 1000 moun te mèt tonbe bò goch ou, 10 000 bò dwat ou, anyen p ap rive w. W ap rete konsa, w ap wè kòman mechan yo ap jwenn sa yo merite. Ebyen, chè Senyè, menm jan l di nan Sòm 91, n ap rete konsa, n ap wè sa mechan yo, w ap bay mechan yo sa yo merite. Ebyen, m konnen se konsa. Si se yon moun k ap fè pitit mwen an, si se yon moun ki koz pitit mwen an malad, ke l san zefè, o non de Jezi. O non de Jezi de Nazarèt ki gen tout pouvwa, mwen menm mwen pa gen pitit, e m ap redi l ankò, chè Senyè, se yon pitit ou ban m gade wi papa. M soufri twòp ansanm avèk li wi Jezi. Fè yon mirak nan lavi pitit mwen an non chè Senyè. Silvouplè papa, m santi m pa ka priye ankò, m santi m vle dekouraje wi Bondye, men m konnen se ou menm ki se yon doktè pa ekselan, m konnen m ap jwenn gerizon o non de Jezi Kris de Nazarèt. Tout sa ki enpeche pitit mwen an geri, ke yo san zefè o non de Jezi. Tout vye pèsekisyon, tout vye dyab rasyal, tout vye movèzespri ki vle pitit mwen an pèdi, o non de Jezi ke l san zefè, o non de Jezi ke m chase o non de Jezi. Si se yon espedisyon, si se yon vye bagay ki fè pitit mwen an malad, si se yon moun ki fè kèk vye bagay ki koz pitit mwen an malad, ke l tounen nan kò mèt li o non de Jezi de Nazarèt, ke l tounen nan kò mèt li o non de Jezi. Menm jan chè Senyè ou di konsa nan pawòl ou, si nou gen lafwa, wè n ap di yon pye bwadchèn deplase al voye tèt li nan lanmè, ebyen l prale. Ebyen chè Senyè, ou pa la pou le moman, men menm lafwa sa ou te genyen an, menm lafwa sa ke ou ban nou an, ebyen avèk lafwa sa, ke m deklare gerizon pou pitit mwen an, o non de Jezi de Nazarèt, ke m deklare gerizon pou pitit mwen an, o non de Jezi de Nazarèt, tout flam ki kanpe kont pitit mwen an, ke yo san zefè, o non de Jezi, ke m lage dife sou tout vye sa ki pa bon sou li, tout vye sa ki pa bon sou li, m lage dife sou li, o non de Jezi, ke yo boule, o non de Jezi, ke yo boule, o non de Jezi, ke yo pa gen pouvwa sou pitit mwen ankò, o non de Jezi de Nazarèt, ki gen tout pouvwa, ke tout vye bagay, tout vye pèsekisyon, tout vye kòd ki mare, ke yo kase, o non de Jezi de Nazarèt, o non de Jezi de Nazarèt, aji papa, aji papa, aji papa, aji papa, aji papa, kote pitit mwen ye a, retire l, o non de Jezi, m sòti nan lavi pitit mwen pa vye de Dye, o non de Jezi de Nazarèt, ke m deklare o non de Jezi, o non de Jezi de Nazarèt, ke gerizon pou pitit mwen an, o non de Jezi, m pa santi m ka mache lopital ankò, e doktè di m pa gen anyen, e se konsa m ap mache lopital, o non de Jezi, m pa dakò Bondye, m pa dakò Bondye, m pa dakò, e m mande gerizon o non de Jezi, tout sa ki enpeche pitit mwen an geri, ke yo san zefè, o non de Jezi de Nazarèt, tout vye movèzespri ki sou li, tout vye bagay ki pa bon ki antoure pitit mwen an, ke m lage dife boule yo kounya menm, o non de Jezi, ke m lage dife boule yo kounya menm, o non de Jezi, ke m lage dife boule yo kounya menm, o non de Jezi, lage dife boule yo kounya menm. Tande w ap priye, enben m ap wè lapriyè pa w la travay ban m sa k pi bon.